E m ap di Valery Numa kanpe sou bagay sa. Paske ou p ap ka sove Dimitri Herard, e Dimitri Herard sa m retire sa nan tèt ou, pa okenn jounalis ka sove w. Se lekòl m t al chita m aprann li. Sa vle di ke se nòmal pou ke lè m ap fè yon entèvansyon sou yon deklarasyon yon moun fè, men l pa ka menm avèk yon moun ki pa genyen kalifikasyon m antanke yon espesyalis nan kesyon kominikasyon. Konprann lojik la. Mwen menm m pa jis rete m ap tande yon moun ap pale epi m ap pede di non sa pa vrè, non sa fo, wi sa se li. M pa moun sa a. E m ap onèt avè nou, mwen konsyan de feblès mwen. Mwen konnen ke nan kategori zen an, m pa yon bon, m pa byen plase. M pa byen plase. Si se pou zen, m p ap gen anpil ekout. Depi se pou zen, m p ap gen anpil ekout. E m konnen anpil moun ki egziste, yo renmen zen an. Ok? Sa m konprann sa a, m konprann sa a trè byen. E anyen p ap fè m desann nan kanivo a. Anyen p ap fè m desann nan zen an. Sa m ap fè a se yon bagay mwen te chita lekòl pou li. Mwen te al aprann fè li, analyse du discours, analyse de contenu. Se aprann m aprann li nan fakilte, nan inivèsite Leta Dayiti. Se la m te aprann li. Donk se sa k fè ke jan m te aprann li an, jan m te metrize l la, jan ou menm ki se yon espesyalis nan kominikasyon k ap tande m, se konsa w ap retwouve w nan sa m ap di a. Paske w di, sa misye ap fè a, li respekte une certaine méthode, li respekte une certaine méthodologie e li respekte une certaine pédagogie. Ok? Donk, poukisa m rele l inivèsite? Se pou sa. Paske inivèsite a, li gen metòd, li genyen metodoloji, li gen pedagoji. Donk, sa vle di ke si mwen menm mwen entèvni sou yon dosye, m p ap entèvni sou ankenn dosye avèk ankenn emosyon. Se sa k fè w wè m pa janm ni wose le ton, ni rele anmwe, ni joure. Non! Paske tou senpleman, sa m ap di a, se pa joure a k ap fè l pase pi byen, se pa rele anmwe a k ap fè l pase pi byen. Non. Non. Mwen menm, mwen deside, m ap bay yon kontribisyon o nivo de laprès, o nivo dè medya, nan yon domèn ke m te al lekòl, mwen chita, m aprann li. Epi kounye a, m ap vin aplike l la. Osi senp ke sa, wi. Oke? Ti miz an kontèks sa a, m panse ke li ekstrèmeman enpòtan pou ke mwen te fè li. Dimitri Herard, ann gade kisa stati jiridik li ye. Si w ap pale de Dimitri Herard, odela de yon jèn gason ki gen mwens qu'une quarantaine d'années, ki se yon nèg ki te al aprann lame, le métier des armes, ki fè spesyalite nan yon seri de kesyon ki gen rapò jisteman avèk lame, lapolis, etsetera, ki vin jwenn yon pòs kote l se komisè de polis, li se responsab USGPN, Inite Sekirite Palè Nasyonal. Men, stati jiridik li jodi a, li se yon enkilpe, ou ka rele l yon evade de prizon, ou ka rele l yon fijitif. Men 3 eleman ki konstitiye Dimitri Herard a titre de stati jiridik li. Ok? Mentnan, mwen sot di l talè a, kèlkeswa stati jiridik moun nan, sa peut arriver, 1, li gen bagay pou l di, sa peut arriver ke l gen de bagay pou l aprann ou. E se pou sa k fè ke si se yon fanatik k ap tande Dimitri, w ap wè l tande l avèk yon zòrèy de fanatik. Si se yon pwo Jovenel Moïse k ap tande Dimitri, l ap tande l avèk des oreilles de pro Jovenel Moïse. Si se yon anti Jovenel Moïse k ap tande Dimitri Herard, l ap tande l avèk des oreilles anti. Jovenel Moïse. Men si se yon pwofesyonèl kounye a k ap tande l, l ap tande l avèk dè zorèy de pwofesyonèl, san okenn prejije, l ap note, l ap di oke, sa a gen yon sètèn koyerans, sa a gen yon sètèn lojik, oke dakò. Epi aprè sa l di w a, oke dakò, e si sa a ta vrè? E bon, e si sa ki di la ta fo? Sa se pwofesyonèl la. Paske le doute est cartésien. En matière d'analyse, le doute est cartésien. Ok? Mentnan, ou pran yon pèsonaj konsa, ki, ankò yon fwa, mwen di nou, se yon dwa pèsonaj la genyen pou ke li eksprime l. E m ajoute pou ou, ou ka dakò avè l, ou ka pa dakò avè l, sa depann de pozisyon w, sa depann de pozisyonman w, sa depann de kote w kanpe, sa depann de kisa w ye kòm moun k ap tande l la. Mwen menm k ap tande Dimitri Hérard, m ap tande l avèk des yeux de professionnel. Ok, m ap gade l avèk des yeux de professionnel, m ap tande l avèk des oreilles de professionnel. Des oreilles de professionnel. Ok? Lè gen yon krim ki fèt, ou genyen yon kantite de eleman ke w ap chèche. Premye bagay ou bezwen konnen se kisa k pase a. Sa di detay sou kisa k pase a. Donk, c'est le quoi. Kiyès sa rive? C'est le qui. Ki kote sa rive? C'est le où. Ki lè sa rive? C'est le quand. Kòman sa rive? Se kijan tout bagay te dewoule. Poukisa sa rive? Ou repons lan klè. Metye m ap fè a, ki rele metye jounalis lan, 6 kesyon sa yo, se pa 6 kesyon pou w poze, men se 6 kesyon pou al chèche repons a yo. Se sa travay la ye wi. Se chèche repons a 6 kesyon. Yo, dayè, se pou sa moun ki etidye jounalis, yo konnen yo rele sa les 6 questions fondamentales du journalisme. Kiyès ki vin avè l? Enben, se yon sitwayen ki rele Harold Delaswell. Ok? Tout moun ki pase nan lekòl jounalis, yo aprann nou sa. Quelles sont les 6 questions fondamentales du journalisme selon Harold Laswell? Ok? Enben, se e travay sa a ou pral fè. W ap chèche mete engredyan sou 6 kesyon yo. Mwen fè dèzane m ap ansenye sa, e moun ki jounalis, depi w te pase nan yon lekòl jounalis, pa gen okenn posibilite pou yo pa pale de sa avèk ou. Dakò. Nan premyè pati entèvansyon Dimitri Herard lan, mwen te byen di sa. Mwen te di, sa Dimitri Herard fè a, yo rele l un coup de communication. Kou, C-O-U-P. Un coup de com. Sa vle di ke se yon nèg ki t ap fè marketing tèt li. Li t ap vann tèt li. Gen de moun m tande ki repwoche m le fèt ke wi, bagay konsa, m ap vin defann Dimitri, e Dimitri pa konn anyen. Sa se bagay ki gade nou. Si nou gen pwoblèm pèsonèl pa nou a Dimitri, regle pwoblèm pèsonèl pa nou a Dimitri. M pa konn rankontre a Dimitri ni nan pale avè l, m pa konn al manje a Dimitri, Dimitri pa zanmi m, etsetera. Donk sa vle di ke pa melanje m ni nan sòs nou, ni nan salad nou. Ok? Sa vle di ke mwen menm, tande byen, m ap tande moun k ap pale a avèk des oreilles de professionnel. Kounye a, si ou menm, ou konnen chak sa misye di se manti, sa se sèl ou menm ki ka konnen l, paske si moun nan se zanmi w li ye, ou ka konnen sa l ap di yo se manti. Men mwen menm, li pa zanmi m. M pa bezwen, m pa menm enterese pou l ta zanmi m pou ke mwen menm m ap analize kesyon. Non, m ap analize l kòm pwofesyonèl. Mwen te di nou se yon kou de kominikasyon ke misye fè nan premyè pati a. Li vann tèt li. E ankò yon fwa, se sa ki diferan ant mwen menm e yon seri de moun. Dimitri Herard te gen dwa pi gwo kriminèl ki egziste sou latè, men m pa fouti di misye pa montre ke l gen yon minimòm denstriksyon, li pa montre ke l gen yon minimòm dedikasyon, li pa montre ke l gen yon minimòm de fòmasyon. M pa ka fè sa, m p ap janm fè sa. M p ap janm fè sa. E ou wè mwen menm, Kesyon de pwobite entèlektyèl, se pa evidan ke yon moun ap jwenn fay sou mwen ladan. Paske mwen menm, je suis probe sur le plan intellectuel. Moun nan gen dwa se yon moun ki se yon anti Valéry Numa, men si moun nan genyen yon kapasite, fò m rekonèt kapasite l, mezanmi. M gen dwa pa renmen moun nan, men se pa paske m pa renmen l, ok, ki fè m oblije tout sa l fè pa bon. Non, m pa ka fè sa. Je ne peux pas. E se pa etik non pli.